Bonjou ou bonswa. Jodi a nou antre lakay ou pou nou fè w konnen ke jan nou t ap di w yè a, lari a jodi a la a li vrèman grav la a paske se lapolis, se gwo kòmandan ke yo mete nan lari a la a avèk gwo galil ap chèche Ayisyen. Pa bliye ke nou resevwa yon enfòmasyon jodi a la a, ta sanble ajan imigrasyon yo touye 2 Ayisyen nan machin imigrasyon yo. Nou konnen ke lè imigrasyon yo bare Ayisyen yo, Ayisyen yo gen sa k kouri, gen sa ki pa vle moute machin nan, gen sa k ap fè rèd avèk polisye yo, avèk ajan imigrasyon yo. Ayisyen yo panse ke se an Ayiti yo ye, yo se an Ayiti yo pa pè lapolis, yo fè sa yo vle avèk lapolis. Men depi se kay vwazen an ou ye, w ap mache SS, w ap respekte tout prensip. Pa bliye moman sa a la a, li vrèman grav pou moun ki ilegal yo. Ebyen ou menm ki gen paspò viza nan men w, tcheke paspò ou, mete dokiman w ajou, dekwa pou w ka pa gen pwoblèm avèk imigrasyon. Pa bliye abòne ak paj la, pataje epi kòmante, lè w fè sa ou ede nou, ou fè ti kè nou bat trè fò. Pa bliye se te frè w Jean Utile, paj Facebook la se Repons.